Mwen bagay la rèd. E nou zanmi m yo ke pa sa. Monchè, bagay kowonaviris sa menm. Lòtrejou, ou konnen m al kay yon patnè m menm. Misye fè m yon sèl desepsyon. M tèlman santi m wont, papa. Ou pa ka bay moun lanmen, ou pa ka pale a moun. Se yon kesyon, men, se sa k ap mennen kounye a. Sa, si w pa gen nan lari a, chache konnen de moun. Lè fini, yo bay yon lòd. Se rete anndan kay. Pou viris la pa pwolonje pi long, se rete anndan kay, pa sot deyò. Men kijan w wè dosye sa ou menm? Kouman w ap fè sa ak bagay sa? Monchè, bon, m ap di w sa, afè rete anndan kay la. Bon, mwen menm m p ap ba w manti, menm nan travay mwen, aktyèlman la yo voye m vin lakay mwen. M pa konn pou ki lè. Prezidan an te pale, 2 mwa, 3 mwa, vle di pa gon moun ki konn pou ki lè yon nèg ka retounen al travay tèlman bagay sa, m p ap ba w manti. Kounye a si yon nèg pa t sere 50 goud frè m, bon, ou wè nwa. Ou konn sa k pase? M lakay mwen la, pa gon, mwen, m pa vle, m pa bezwen okenn vizit lakay mwen. On nèg ou ka vini, ou kanpe nan fenèt la, w pale, epi n ap tande w. Depi w vin la, ou pa vin ak sa a nan men w pou bouche nen an. Monchè, m ap fè w gwo malonèt, men m ap fout ou gwo kout pye nan mouda w m pouse w deyò. Menm lè nèg la patnè w. Pa gen afè patnè, pa gen afè patnè kounya. Se yon kesyon de jere tèt ou, tout moun jere tèt ou lakay ou. Non men Klimo imajine w ou pa ka kòmsi vle kouri pran moun konsa bon si moun nan e zanmi w. Kòm ou ka pale a son moun vin kote m ou ap wè sa map fè. Mwen devan sante m pa nan sa wa dèvè moun depi ou vin ou pa vin ak sa nan menw m pouse w bon menm dlo si map voye dèyè w. Nan tout moun se kache anndan kay e krab moun nan tout moun se krab e kache anndan kay pou lavi a pwolonje. Nan tou wi. Nan tou. Tèt chaje. Bon mwen bagay sa m oblije pa ka di anyen ladan l. Sèl Bondye ki ka di yon mo wi. Bon, mwen m oblije, mwen m oblije m bèbè, pafwa m kouche m ap fè. M gon gwoup patnè m la, yon gwoup, m gen piti malè menn. Byen ke m tande, byen ke m tande, byen ke m tande moun pa fonksyone a bagay men atis la, imajine w. Se moun, e pitit Bondye nou ye. Bondye nou ye pa moun yo konprann nan. Oblije, nou la. Si m pran, si m gen lòt ou pran tou atis la. Si m pran non. Gade yon peyi. Kenbe kò, kenbe kò. Lemond boulvèse aktyèlman la papa. Lemond boulvèse. Ozetazini grann pwisans ki ta pou bay tout peyi ranfò. Bon li menm li pi rèd pase. Gade pou wè si gon moun nan pòt la. Kiyès ou vle granmoun? Atis Primo wi. Primo atis la? Ya. M pral rele l pou ou. Atis la. Sak cho? Mayko wi kap mande pou ou la. Ki? Oh baz, Sak gen la sak cho papa? Ou konnen maestro. Bagay la grav devan kounya papa. Bon nou a lòt frèm. Sak cho menm? Sak pase menm? Bon, apa m lonje men ba ou ou pa pran l poukisa? Monchè map di w sak pase. Kounya jan bagay sa ye deyò nan mond la la tout nèg. Èske w pa fè nouvèl? Men ou abitye pran l deja. Men èske w pa fè nouvèl tou? Ban m di w e kolòn mwen w ye, se zanmi m ou ye. Si m jis vin lakay ou, m ba w lamen, m pa panse sa te ka gen yon pwoblèm ladan l. Men se m ap di nou yon bagay. Fò w fè nouvèl. E pa sèlman yo chat nan telefòn ak fanm sèlman non. Fè nouvèl. Yo di tout moun se chit met bounda w lakay ou. Ou tande? Pa gen afè lamen kounya, ni manman m, ni papa m, ni sè m, ni frè m pa pran lamen nan men moun. Ou tande? Tande kilè l ye la w nan lari a? Polis ap ranmase moun. Monchè! Gade, si w vle m byen avè w, vire do al lakay ou. M pap, ou pap vin la pou vin enfekte timoun mwen la, madanm mwen la, pa vin enfekte moun nan, al lakay ou papa. M pa pran lamen nan men moun. Ok? Ou te gen sa pou te di m. Se pa fòt mwen, se jan mond la ye kounya. Se jan mond la ye. Ban m di w, se jis yon maladi, m panse maladi an pa gen yon kesyon de. Ok, èske w gen sa nan men w? Ou pa gen sa, pa vre? Èske w dezenfekte men w avan w vin la? Ou pa dezenfekte l. Avan w vin touye m la? Monchè al lakay ou tande papa. Yo di son virus ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona. Non menm, gad yon pwoblèm ki vin pou nou menm. Sa k ap pase konsa menm? M pa ka di non, big pam, ou konnen bagay. Se konsa bagay la ye, m wè kounya tout kote w pase moun yo se mouchwa nan bouch menn, si w pa gen mouchwa, nèg la mèt bon zanmi w menn, bon big ou, W ap ba l lamen, men. Lòt jou, men, m al kay yon patnè papa. Ou wè ki desepsyon misye fè m, men. Sa misye fè w, men? Yo, men, m rive, men, m sezi, men. Pou la premye fwa yon bagay konsa rive m menn. E sa fè w wè m oblije menn, m oblije achte sa menn pou m oblije ka mache nan lari a paske tout moun te konnen menn, tout moun ki te zanmi m, baz mwen, lè m al lakay yo y ap imilye m menn, oblije se yon kach nen m achte m tande konsa se di kounya la pa fè konfonde alkòl menn, moun pral kay moun menn, bon moun prèske pa vle moun al lakay yo paske bagay kowonaviris la menn fè tout moun pè lòt moun. Pa jwe baz. Yo, bagay la pa gen blag nan sa menn. Ay bagay sa ap fin a lavi moun menn. Non, oblije menn, oblije sa fè w mache sa menn. Pou m ka oblije mache nan lari a paske menm yon kote w al nan bank kounya menn, tout kote w pase se sa moun yo itilize menn pou maladi sa. Ou pa dwe wè sa konsa menn paske. M gentan fè pakèt jou wi menn, m se lakay mwen wi. M fè pakèt jou la papa. Se lakay mwen m rete m pa mache kay moun paske m pa gen okenn moun fè m resepsyon m rete lakay mwen jan yo di a, m respekte lòd la. Jan prezidan di m rete lakay mwen tou. Sa bagay la ye menn, tout moun lakay yo wi menn. Sa pa pat non la menn. Kote misye? Oh! Sa misye te gen la, gade sak pase menn, misye pase wi menn. A men rive sou misye pou wè sa l genyen menn. Yo menn fò m konn sa misye genyen menn, banm oblije, banm oblije kòm pou mwen misye pa gen kach nen menn. Kounya nèg pa ka pwoche pre moun, si w pa gen kach nen papa, kòm misye patnè m, m pa pou pre l men m pral mande sa k ap pase. Pridan pridan wi menn. Yo, patnè, sa w gen la menn? Sa w gen w ap panse konsa menn? Depi talè a m wè w vin la menn, sa k pase w menn? Eksplike m sa w gen menn, èske m ka ede w menn? Konnen kolòn, nou poze menn, nou poze menn. Monchè, patnè m wi, m pap kache di w sa menn. Avanyè m al kay atis lan, Primo One. Ya, ya, Primo One. So, misye fè m yon desepsyon menn. M te tèlman santi, m tèlman santi m pa nòmal menn. Se sa w wè jodi an la menn, se la m deside menn vin pran yon ti van menn. Men nan ki fason misye fè w wont la menn? Kouman ti nèg la e patnè w menn al lakay li pou l fè w wont menn? So, misye se zanmi m li ye, jis m al lakay misye. Epi lè m rive lakay misye menn, epi. Lè m lonje lamen bay misye menn, misye fè m, misye pa pran lamen an nan men m baz. Misye fè m wont menn. Konprann? M te tèlman, bagay sa tèlman ap domine m baz. Se poutèt sa ou wè jodi an la, m te kouche lakay lan, m santi kòmsi sa vle pote m ale. Epi m vini la, epi m jis vin pran yon ti van. Konprann? Men kounya la, moun pa bay moun lamen, pa gen zanmi, pa gen anyen. Konprann? Oblije tout moun fè pridan. Esansyèl la se kisa l ye, genlè se lakay mwen m pral rete. Yo, m pap kache di w brother m. Jan bagay la ye kounya frè m, moun pa mache kay moun non, wè mwen menm m te konn mache kay moun frè m, kounya e karantèn mwen te menm. Paske pa gen moun ki vle moun al lakay yo kounya menm. Se sa m ap di w. Si w al kay nèg la vre, pafwa menm li te ka kite w sa. Men jan bagay la ye kounya frè m, moun pa mache kay moun. Tande, moun nan te mèt manman w kounya frè m, si w te gentan lakay ou, yo vini ret lakay ou, y ap vini frè m, yo p ap aksepte w. Pi mal si w pa gen sa menm, ou pa yon kache m achte menm pou m ka pwoteje m paske nan lari a moun pa vle pwoche pre yo. Moun nan w ap vini a te mèt rekonèt ou papa, depi w ap vini frè m, moun nan met tèt li yon kote, menm si w pale avè l, menm desepsyon l ap fè w menm. Nan ka sa frè m e ou k pou jere tèt ou menm. Tande, fè menm jan avè m, achte yon kach nen men yon bann sa w ap di w la, pou w mete. Achte yon kach nen lè fini. Meyè solisyon an e rete lakay ou frè m. Mwen kote ou wè m sot la papa e lakay mwen m prale paske m pa vle m pa vle okenn moun vin ban m maladi paske jan maladi a ye la papa si l rive sou ou frè m ou konnen se pwoblèm menn pa gen moun ki ka renmen pran l menn. Bon esansyèl la menn sa w di an se li m pral fè menn. M pral oblije Nan ka sa papa pral oblije rete lakay mwen. Nan ka sa frè m jan bagay la ye la papa ou konprann moun pa moun pa mache kay moun papa mwen m e lakay mwen m prale men sa m ap di w la. Kounya frèm, yon nèg te mèt te bon patnèm, depi pa gen kach nen frèm, m pap m pap ka baw lanmen, ou pa ka pwoche pre paske jan bagay la ye la papa, bon m pa ta vle mouri frèm, esansyèl la frèm se achte kach nen w, rete lakay ou sak meyè solisyon. E m lage kolòn. Ah lage w non frèm, mwen m pa gen pwoblèm menn, nap wè menn, nap wè. Bon, se pa la misye la, jan mwen la yo ye la papa. Jan m wè misye ap pale a misye son nèg ki genlè gen maladi a frèm. Mwen m te la papa, mwen m ale frèm. Lage m baz, m pa konn kou. Ale. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan.